Zanmi Kesson yo bonswa. E jodi a mwen vini ansanm avèk e yon lòt videyo pou ou. Kòm nou konnen semèn pase an nou te pale de semèn de envestisè e jodi a nou vini ansanm avèk yon lòt videyo pou ou kote ke nou pral pale ou kòman ke ou kapab envesti dijitalman palan. Ok Poukisa m di dijitalman palan paske jodi an mwen pral pale w de envestisman dijital. E kisa k pase? M swete ou menm ki gen chans pou w tande videyo sa, m swete ke ou swiv videyo sa jiska lafen paske mwen gen 2 ti videyo ke m pral pase pou ou pou m montre w Se kòman mwen menm, se kisa m fè mwen menm pou m fè kòb. Donk, m pral montre w, m pral pase ti videyo sa yo, yo pa long, e gen youn ki ap dire anviwon 1 minit e kèlke segond, e gon lòt ki ap dire anviwon prèske 2 minit men ki pa menm fin 2 minit. Donk, ou menm ki pral asiste kounye a, rete jiska lafen pou w kapab gade ti videyo sa yo kote ke m pral montre w. Semèn pase m t ap pale de envestisman. M t ap pale de kòman ke ou kapab envesti, kòman ke ou kapab ouvri pwòp biznis ou. Jodi a, mwen vin pale w de yon wobo e ke nou arive pwograme e ki ap fè anpil bagay. Donk, jodi an la, e mwen menm, avan menm pou ou pa rekonèt mwen, ki pa konn kiyès mwen ye. Donk, mwen menm, se yon moun ki gen fòmasyon an jeni sistèm, epi nou gen espesyalizasyon nou sou e trader oubyen trader, gen moun ki di trader, gen moun ki di trader. Donk nou menm nou se trader pwofesyonèl. Kisa yon trader ye? Si w ap gade la, w ap gade e laptop sa k devan m la, donk w ap gade yon seri figi. Se si ke w abitye wè jan de figi sa yo sou Facebook oubyen sou YouTube kote gen moun k ap pale de yo. Nou pa vrèman wè Ayisyen ki nan mouvman sa, ki nan domèn sa k ap pale de yo. Men, e, ou kapab wè jan de figi sa yo. Petèt ou kapab poze tèt ou kesyon, se kisa sa ye? Paske ou wè moun ap pale de anpil lajan, anpil wè tout moun k ap pale de yo a. Se yon seri moun ki trè konfòtab e pou yo montre sa yo genyen, tip de machin ke y ap woule, tip de kay, vwayaj ke y ap fè. Donk nou vle di w sa reyèlman li egziste. Mentnan pou ou arive atenn e pou ou arive nan nivo sa, li mande anpil etid. Mwen menm, E pa rapò a kèlke eksperyans ke m te fè nan domèn e nan maketin miltinivèl. E kisa k maketin miltinivèl la? Se yon seri de sistèm ke anpil moun ap pale de yo, donk ki pwomèt ou ke y ap ba w yon kantite pousantaj chak mwa si w envesti tan, men konbyen kòb y ap peye w, men konbyen kòb y ap peye w. Mwen menm, pa rapò a movèz eksperyans ke m fè nan jan de sistèm sa yo, e mwen rantre nan plizyè deja ke yo te pwomèt nou y ap peye nou, men tan kòb y ap bay, men tan kòb y ap bay, chak mwa, men konbyen ke w ap resevwa. E pa rapò a tout eksperyans ke m fè, m rantre nan plizyè deja, malerezman se sèlman pèdi lajan, pa gen lajan pa rantre vre. Se yon bann sistèm nou ka di ki konsidere kòm piramid. Donk e piramid sa yo, yo genyen sa nou rele yon cycle de vie. Donk atravè sik de vi piramid sa yo, donk yo pa dirab. Sa vle di, si w rantre nan yo, li pi fasil pou w pèdi lajan w ke pou w genyen lajan. Lè ke mwen menm m wè kantite sòm kòb ke m pèdi nan jan de maketin sa yo, sa te pèmèt mwen a reflechi pou m wè bon, sa k fè m te pèdi kòb sa yo, s on mank de konesans ki te pèmèt ke m pèdi kòb sa yo e menm de zanmi, de moun ki pwòch a mwen ke m te envite tou, yo arive pèdi lajan. Donk, e mwen te vin bay tèt mwen yon obligasyon pou m te chèche plis konesans. nan domèn nan. E se si, depi an 2000, si m pa twonpe m, depi an 2017, nou kòmanse ap etidye sou trader. Donk, jodi an, m kapab di w ke m gen anviwon, si m pa twonpe m, m kapab gen anviwon on 5 diplòm sèlman nan domèn sa, paske m fè plizyè espesyalizasyon. Youn nan espesyalizasyon ke m fè ki se wobo. Wobo an, poukisa m te vle wobo a? Nòmalman, antanke trader, donk m fè jan de operasyon nan bous de valè oubyen nan jan ke nou te ka rele l lan. Mwen konn fè jan de operasyon sa yo, men mwen pa konn obteni tan de anpil siksè nan yo. Donk, pa rapò ke m pa janm obteni anpil siksè, mwen te toujou anvi genyen yon wobo ki kapab fè jan de operasyon sa yo pou mwen otomatik. Ebyen, ki sa k pase, mwen etidye pati an, donk nou arive jwenn yon konpayi ki bay nou yon èd, jan m di w, ki bay nou tout mwayen ki nesesè pou ke nou kapab devlope wobo sa, pou ke nou kapab mete wobo sa pou l fonksyone. E m pral montre nou nan videyo ke m di w la, m pral montre nou kòman ke wobo sa li menm li opere. Kòman wobo a fonksyone. Nan pwochen videyo ke m ap fè, donk, m kapab montre nou an pati kòman wobo an ye. Men jodi an, m ap pale w kòman, e m ap pale w san ke m pa gen anpil imaj pou ke m kapab montre w. Wobo a, se yon wobo, se ke ou peye yon frè pou li, ou achte wobo a, epi wobo sa, li, ou pral pwograme li, e li pral ba w yon kantite de randman chak jou. Wobo a gon kantite operasyon pou l fè. Donk chak jou, wobo a li pwograme pou l fè antre 10 a 40 operasyon pa jou. Kisa sa vle di? Ou kapab pwograme wobo sa, ou kapab pwograme l, ou kapab di ke bon, m ta renmen fè 10 pousan chak jou sou kapital mwen an. Oubyen m ta renmen fè 20 pousan, 30 pousan. Paske si w vle fè l, pwograme l pou 100 pousan menm, li kapab. Pa egzanp, jodi a, mwen menm k ap pale avè w la, jodi a, atravè kont mwen, mwen te fè 100 pousan de kapital ke m te mete pou wobo a travay jodi a. Sa vle di ou menm tou ou ka fè l, men li a konseye pou ke, li konseye pou ke ou kapab reyalize de operasyon e ou gen yon limit doperasyon pou fè e otomatikman wobo a li atenn objektif li ki se limit ou te di pou l fè a, donk ou etèn wobo a pou l pa kontinye travay. Kòman wobo a fonksyone? Se jis lè nou pale de yon wobo, gen moun ki gen dwa konnen se yon machin. Non, se yon wobo, men se yon wobo dijital. Wobo dijital la, ou pwograme l atravè de youn nan sistèm ki pi popilè sou mache a, dans le monde entier, ki rele IQ Option. IQ Option oubyen gen moun ki di Ik Opsyon Ayiti. Bon, nan lang kreyòl nou an, oubyen an fransè. Donk gen moun ki di Ik Opsyon. Donk ou pwograme li sou sistèm sa, epi wobo sa, l ap fonksyone. Si n ap gade la sou ekran m nan la, donk sa se wobo a. Donk ou kapab pwograme li, epi l ap kontinye ba w yon kantite operasyon chak jou. Wobo a ou enstale l sou òdinatè lakay ou, depi w fin enstale l, ou pa bezwen fè anyen ankò, wobo sa l ap fè tout bagay otomatik, san ke ou pa bezwen rete devan òdinatè a. Il suffit ke ou gen yon òdinatè oubyen yon laptop lakay ou, ou enstale wobo sa sou li, li pwograme, epi chak jou ou mete yon kantite kòb, kantite ou vle, ou ka kòmanse ak kantite ke w vle, ou mete yon kantite ladan l, epi yon sòm pou l kòmanse. Donk li kapab sa w vle a, kantite w vle. Ou pwograme li, epi wobo sa li pral travay pou ou, li pral ba w yon kantite de benefis e chak jou sou sòm ke w mete pou travay la. Donk, e nou menm, nou chèche konesans, nou jwenn konesans e nou deside mete konesans nou an o sèvis Ayisyen. Jodi a, mwen menm k ap pale avè w la, m pa gen nesesite pou ke m ta chita ap fè live pou Brezil, pou Ayisyen. Paske m ap viv Brezil depi an 2012, mwen gen yon gran kantite zanmi etranje, brezilyen, ki toujou ap swiv mwen, ki toujou ap j'aime menm lè yo pa konprann sa m ap di yo, men ki toujou ap j'aime sa m poste yo. Ok? Moun sa yo, yo toujou ap di m, bon, poukisa m pa pale an pòtigè, poukisa m pa fè l? E m ap di nou, mwen etidye Brezil, mwen fè inivèsite Brezil, mwen fè plizyè espesyalizasyon Brezil, mwen pale pòtigè trè byen, m ap travay, m gen biznis mwen, m gen brezilyen ki ap travay ansanm avè m, tout se pòtigè, chak jou se pòtigè ke m pale, m jis pale kreyòl lè m lakay mwen. Donk sa vle di, m kapab di w, m te kapab fè l an pòtigè. Men m chwazi fè l an kreyòl. Si m te vle fè l an pòtigè, m pral di w ki avantaj ke m t ap genyen. Premye avantaj ke m t ap genyen, se ke m t ap gen plis moun ki t ap gade m. M t ap gen plis moun ki gen aksè a entènèt, e plis moun ki gen mwayen nan men yo, e plis moun tou ki pa egoyis ki kapab montre w ke yo apresye travay ke w ap fè. Sa se premye avantaj ke m t ap jwenn. Men m chwazi fè l pou ke m fè l an kreyòl paske m konnen Ayisyen nou la nou pou nou sèvi, sa nou ka fè pou Ayisyen an n ap fè l. Menm lè nou konnen nou p ap jwenn yon resipwosite, men nou chwazi pou n fè l. Donk, ou menm ki ta renmen konnen plis de sa e ou kapab kontakte nou, n ap kapab ba w plis eksplikasyon. Nou gen yon gwoup ki rele Clube Express oubyen Club Express. Nan Club Express la, se yon klèb ke nou genyen ki gen a wè ak envestisman. Tout moun ki ta renmen envesti, fè biznis, moun ki ta renmen kèlkeswa tip de biznis lan, donk nou kapab rantre w nan klèb sa, kote ke w ap jwenn yon seri de enfòmasyon, w ap jwenn yon seri de oryantasyon, bagay ki ka fè w grandi rapid, bagay ki ka fè reyèlman ou atenn objektif ou nan sosyete a. Donk, zanmi, nou a la dispozisyon, montre, kòmante anba videyo sa. Si w vle rantre an kontak avè nou, rantre an kontak avè nou, ou vle mande kontak nou, mande kontak, ekri nou, kèlkeswa kote w ye a, n ap kapab oryante w. Mèsi. E rete swiv videyo sa, epi n a di m kisa nou panse. Bye bye, à la prochaine. Zanmi Kesson yo kòman nou ye? Maten an m deside e grave ti videyo sa, alò sa depan de lè ke ou pral tande e ou pral gade videyo sa. Donk m deside pataje, fè pataj sa ansanm avèk nou, s on fason ke pou n ka wè ki sa n ap bay kòm rezilta nan sa ki gen a wè avèk trader oubyen trade jan ke w te ka di l. Si n ap gade l la, la mwen nan kont mwen, mwen gen yon operasyon ki ouvri la. Aprè yon ti tan, operasyon pral fèmen nan kèlke segond ankò. E mwen ouvri yon operasyon. Nòmalman m di mwen ouvri yon operasyon, se pa mwen ki ouvri l. Nou gen yon wobo ke nou pwograme ki pou fè sa pou nou. Kisa n bezwen? Se jis ou bezwen gen yon konpitè lakay ou. Epi ou pwograme wobo a, epi wobo a l ap fè operasyon sa yo otomatik. Wobo a li pwograme nan konpitè lakay mwen, epi mwen rive deyò m jwenn yon òdinatè, mwen jis aksede pou m wè kisa wobo a ap ban m kòm rezilta. Ebyen, wobo a li menm li ouvri operasyon de 5 minit. Sa vle di yon operasyon de 5 minit, si w ap gade la, mwen pwograme l, li fè yon operasyon de 13 reais avèk 70 santim, ok, e nou wè jiska prezan la, l ap ban m yon benefis de 12 reais avèk 47 santim. Wobo sa li kapab fè anviwon 30, anviwon de 10 a 40 operasyon pa jou. Nou wè li deja fèmen operasyon an, donk mwen genyen. Sa se sou yon lòt òdinatè ke mwen ye la, mwen fè l. Zanmi, E si ou menm ou ta renmen chanje vi w, ou ta renmen konnen sa ki rele mache finansye a, mwen envite ou pou w kapab. E gade, si n ap gade la, nou gon lòt operasyon ke wobo a li gentan voye yon lòt operasyon ankò la. Donk, n ap jis gade pou n wè kòman sa mache. Epi si w ta renmen gen plis enfòmasyon de wobo sa, kòman l fonksyone, ebyen ou mèt rantre an kontak ansanm avè m, w ap gen tout enfòmasyon. E zanmi yo, si n ap gade la, sa son lòt operasyon ankò, ok? Son lòt operasyon e ke wobo a ouvri. Dan kèlke segond ankò, l ap fèmen. Yon operasyon de 29 reais 90 ki pral ban m yon benefis de 26 reais 91. E atravè operasyon sa, si n ap gade la, e korektè a, l ap peye jiska 90 pousan. Sa vle di nan 5 minit ou fè yon operasyon, w ap resevwa 90 pousan. La, si n ap gade, m ap opere avèk valè ki ba, trè ba. Men si m te vle, m te ka opere avèk valè ki pi wo. Men kòm m ap fè yon antrènman, donk nou gen moun k ap fè kou trader ansanm avè nou, li bon pou m kòmanse montre yo valè ki trè ba. Ok, pou m pa kòmanse avèk gwo valè, paske fòk gen sa ki rele gestion de risque. N ap gade la,